nan tèt ou, di w, men yon granmoun ki yon makak, alò se granmoun sa ou pral plimen. En en. Pase m sonje gon to ponm ki t al Pòtoprens lè m timoun. Y ap chache l jis kounye a yo pa jwenn li non. Li di w, li di w moun. M lakay la pou kont mwen, m pa gen mari. M pou kont mwen, m renmen w granmoun. I love, I love. Hein, di, ou wè la, mwen m gentan di sa, fi a ka di, me too, I do. Me too. Li renmen. Tankou me too a, li renmen w. Sa ye, yon gason oubyen yon fanm? Yon fanm mwen ye. Se pa yon bagay w ap pran. Kot bouboun ou? A pa li. Pa touche m non! Pa touche m non! Sa w gen pou mwen? M konnen ou pa e Batistè w te pèdi. Non, m pral ba yo fè yon paspò pou mwen pou m rantre Pòtoprens. Pandan yon mwa, yon mwa wi ou rive nan peyi moun yo. Epi ou gentan gen so. Talè m a tande bòt la dèyè l. M mennen ankèt wi. M tande e pa sèl Batistè non, lè w fin gen Batistè a, fò gen yon bagay ki rele sektè dachiv. Sektè dachiv. Se pa vre sa yo di non. E nan kanton an m mete la. Konn sa, men nan moman la ou pral Pòtoprens pandan ke yo di w manman w la ke l pa mouri. Paske si w te bon, m pa kwè se pòt kontak pou w pral. Jan w pale la granmoun. Byen. E nou menm k ap gade malediksyon Ayiti. Nou menm. Jan peyi sa ye la. Nou menm mesye. Jan peyi sa ye la. Pou n pa wè sa pou n fè ou gason, pou transfòme fò an fanm. Ki moun ki gason an? Pou fè kaka nan figi moun. Ki moun ki gason an? Pa sa avè m non. Pa manyen atè a. Wè depi mwen menm m koupe men sa. Ki men w koupe a? M pral ba w byen. Wè lè w wè m, m ap pase adwat, pase agoch. Kòman m ap fè? Bon m renmen w. Pou m pase agoch, Kiyès ou renmen an? Kòman m ka pase? Ban m eseye m wè. Gade kòm sa ye. Gade yon leman li l ap rale m. Gade, gade je l. Pwoblèm mwen la se ti nonm ki rele John nan. Ti nonm sa, e pa edikasyon sa m te ba li. Li pran nan move kouran. Tout sa m pa ta vle se sa misye vle. Sa k pase menm? Ebyen monchè, move antrènman. Ti nonm nan, ban m di w. Pou lekòl, ou konnen m pa gen timoun m ap leve m pa mete lekòl. Egzakteman. Pou l aprann yon bagay, pou l ta gen yon metye nan men l, pou l asire avni li, se pa sa l wè. Se tou sa k pa bon pou li yo. Se kòmsi se yon nèg ki pran lavi l, li mete l nan yon laye, lapofi, lapolis, ki vle, sa k vle vin pran, sa k vle vin pran. Ebyen, misye pa swiv tras ou. Antanke yon konesè, jan yo di l la, pè savwa, e m konnen ou pa t ap janm kite pitit ou pa mete l, pa ba l edikasyon. Men sa k pase misye menm? Monchè, misye, ban m di w. Gon bagay pou w pa bliye. Meyè fòmatè pou yon timoun se ti zanmi lekòl. E sitou pou lakay nou, tout sa k pa bon se li nèg yo imite. Vwala. Men yon pitit ou, pitit ou, m pa ta kwè pitit ou te ka vrèman swiv yon movèz liy konsa. Gon bagay pou pa bliye, ou ka fè timoun nan, ou pa ka fè timoun nan. Bon, m konprann, m konprann. C'est à ce moment, li pwale kounya la, pral repase tout sa m t ap di l yo, men podyab, li gen dwa vin twò ta, paske pa bliye, se pa pitit mwen. Kòman sa? Men non monchè. Kòman w fè pou nou konsa, pè Savwa? Ebyen, m pral eksplike w. Ha! Aprann gon bagay ki fèt la menn. Nou manke pèdi youn nan grenn jèn nou yo wi menn. Ah ah! Bagay ou pa ta konprann menm la. Yo fè m konnen yo penyen tèt misye avèk kalòt menn. Oh, a kisa w te panse ankò? Ou jwenn yon grenn jè konsa menn, kòm ou gentan konnen misye trese deja. Depi w rive sou li ap gentan wè kiyès li ye menn. Nou manke pèdi grenn jè a baz. Wè? Oh oh. Kalòt fè bouch misye pa menm ka. Bon l pa ka pale menn. Se avan yè la l ap di m sa lè l vin la. Ah ba yo yo myèl wè lè n kontre n ap fin pale plis tande menn paske m pa ka rete la paske bagay sa li bon jan fwase m wi menn si m te la m pa konn kisa m t ap fè non menn oh fè bagay konsa monchè oh pou nèg yo ta kanpe w epi sa k pi dwòl la l ap di m mesye yo ki bagay li a bay moun li te ka plwaye foure l nan pòch li. Ou konnen, menm si w gran se vre men gen kèk nan kèk baz ou antre ou pa ka fè fò non men se jis repliye w wi. Men bon chans pou li, li te avèk badj li, li montre epi l di men ki kote l soti pou yo pa fin avè dèyè misye. Kidnaping? Baton nèg la pran wi menn, yo voye l vini. Tout sa. Jan m di w la, m pase adwat, pase agoch. Kijan m ap fè pase? Epi m pa nan tete avèk, avèk bèt tankou, bèt tankou m pa nan tete avè yo. Bèt tankou m pa nan tete avè yo. Ah, mesye. E mwen, e si w ranse m ap pete fyèl ou tande. Mwen pete fyèl la. Mwen ap pete toulède je w. Enben m ap byen mouri lakay ou. M ap mouri lakay ou. Lakay mwen ou ta vle mouri? Wi, lakay ou. Lakay mwen ou ta vle mouri? Nan kòlèt ou m vle mouri. Nan kòlèt mwen ta vle mouri? Wi. Ou t ap byen mouri tou wi. E vre? Ou t ap byen mouri tou wi. E vre? Epi m ap di w konsa, wè, m ap di w yon tenten. Wè tenten w ap plede fè nan lari a la? Bat pou lè m ap pase m bare w ankò. M fè w vale wòch sa yo. Renmen w renmen m. Damou damou. E nou k ap rale malediksyon sou tè a konsa? Ki malediksyon? Bondye voye w gason ou vle transfòme w an fanm. Pa di m mo sa, pa di m mo sa. La w fè m anrache la m ka dedouble sou la. Se fanm mwen ye. Fanm ou ye nan kisa? Fanm mwen ye. Jan fanm dous. Nou fè pale gason mal. Nou fè pale gason mal. Nou fè tout tenten nan figi nou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen la. E pou tenis ou fè sa la wi. Pou bèl tenis. Ou wè m sanble yon moun ki ka fè sa pou tenis? E konsa Bondye voye m wi mesye. Ooh, I love you. Epi m ap tou di w la. Wè m ap tou di kote m prale. Bò kay pè, m pral kay pè Chanay. Tande? Men mesye mòlòlò, m pral kay pè Chanay, epi m ta di w pa pase bò lakay li a pou m pa jwenn avè w pou m pa pèdi fyèl mwen. M sot wè l anba la. Men yon gason mòlòlò. Ann ale, ann al lakay la non. Ann al non. Debwè sa pè Chanay nan manje vè, nan manje pay wi. Li pa gen anyen nan li. Pè Chanay nan manje pay. Li pa gen fòs li. M santi w gen bagay nan ou. Sa gen la. M ap tou di w sa. Epi al fè wout ou. Al fè wout ou. Gade salopri non peyi Letènèl. Je t'aime. Frè l nan mouda w. De grimas mesye. Jan peyi sa ye la. Pou tenten an yon gason li ye bèl ti gason wi. Yon nèg sa mete yon vès sou li, yon ti chemiz, yon ti soulye bèk kare, yon pik pank. Fi yo tonbe yo tap tonbe wi. Kounye a bagay sa pou fè kòsaj, fo tete. Epi anakounda li foure l pase pa dèyè. E sa wi konsa m tande yo fè yo. Pa dèyè yo pase l. Pa dèyè. E pa nan kou m pran non. Ah bon? Sa k pase menm? Manman derayèz, moun k ap fè tout kalite bagay. Manman fè li, epi l lage l, li jete l, li pran lafwit, pa janm gen moun ki konnen si l monte, si l desann. Men. Èske w te ka kite timoun sa a mouri? Men ou te gen relasyon avèk manman an? Men non monchè, kè li te fò. Men kòman, kòman w te fè pran timoun sa a menm? Alò, ou wè on moun tonbe nan on dlo, lefètke w pa konnen l ap nwaye, w ap kite l nwaye. Ah, ba, fè savwa. Ah, monchè, pa. Men non, monchè. Konsa w annik pran l? Men, jisteman, paske, ou pa panse ke si tout sitwayen te fè l konsa, omwen w t ap ba peyi a yon lòt direktiv? Ou pa gon, ou pa t janm gon, gon ti relasyon avèk, avèk moun sa a ditou? Sa se nan zon w bezwen antre, nan kisa m prale avè l? Men, men kon fè pran timoun. Janm konnen w fanm renmen. Ah di m yon bagay monchè, m pa dakò. Konsa nou rete w pre timoun nan. M kwè se 2 ki te genyen. 2? 2 te pou ou? M pa konnen sa lòt la ye. 2 te pou ou? Men non. Bon, son bon matcho men. Ou pa menm konn sa lòt la ye monchè. E ou menm, an pou tout koulè te pou ou. Zon moun la? Wi men mwen la m chita. Prizon fè nan. Ou rekonèt li? M pa konnen non papa. E sa k fè prizon pa janm manke m. Mwen wè lè w chita. Ou rekonèt mesye a madam? Bon mwen rekonèt li. M sonje avanyè m te wè w ap pase bò lakay la. Wi, m mache tout kote. Epi, sa w genyen, madam? Bon, m pa gen anyen non. gon sipriz pou ou wi, granmoun. M lakay la pou kont mwen, m pa gen mari. M pou kont mwen, m renmen w granmoun. M renmen w. Poukisa w ap fè m soufri konsa? Waw. Ou jwenn yon fanm ki renmen w, w ap pran pòz ou granmoun. Tande, Poukisa la? ban m di w yon pawòl. Se voye yo voye w? Kiyès ki voye m nan? Bondye ki voye m kiyès? Bouch ou pa tranble? Tranble ki bò? Antouka, m ap di w yon bagay. Se pa bagay m dwe te di w non, men m ap di w li. Paske si w te bon, m pa kwè se pòt pou w t ap vin frape. Kijan w ap pale la, granmoun? Kijan w ap pale la? Kòman m pa di la? Pa pale konsa, monchè. Bon, moun nan li menm. Pa fè sa, monchè. M pa dakò avè w. Omwen. Son savwa w ye, monchè. Omwen, li ta di lonè. Pou yon moun rantre konsa, san respè. M santi m kòmanse bouke mesye. Banm banm ale anba bwa wi pou m al wè sa mesye yo ap bay. Paske oh e lekò a. Mon senti fè mal depi lè m pran la avèk yon derespektan m sot jwenn la. Yon frekansite. Sa w gen la? Sa w gen? Ou pa voye yo nan kòlèt mwen. On vye masisi sal m sot jwenn anba la. Sa w di la? Ki vin parèt avè yon vle touche mwen. On jan w gentan dous. M ta, ou vle di m ta, ou konnen kiyès mwen ye Pè Chanèl? Ou panse m t ap kite yon grimas, yon salopri konsa touche m? M di w sa kanmenm paske m pa konn si w e dous ou gentan dous ki fò. Non. Bon, si w konnen w konn dous ladan yo. Non, pou w di m konsa w santi yon doulè, m pa konn si e nan twòp fè mouvman. Non, m eksite sou misye. Nan rive pi devan, m ap desann ti mòn nan, epi m fè yon move pa. Anben, poze w, poze w, poze w. Kote m te vin la wi? Anben, ann chita pale non, paske lòt bò a la, depi, ay! Ou konnen, ou konnen tay granmoun pa bon tou. Ou pa wè nou kòmanse antre nan laj. Jackson vin fè la? Kote m vini cheri, ki kote sa w vle vin fè la? Jack ou konnen li pa posib kot la se se lye travay mwen e pa kote m vin kòmsi m vin fè w yon salon la. Tande, men m panse m pa konprann, fò m pase yon move semèn, kòmsi m vin lakay la, m sou emosyon, m pa konn kisa m fè w la, m di. Ou pat ka rele m, poukisa w pat rele m? M gen telefòn, poukisa w pa rele m? Paske m rele w m pa janm jwenn ou. Ah, ou rele m. Sa w gen menm? Sa k pase? M vin kote w se paske m pa konprann jan m te pale fwa pase a, sa deranje m. M di m pa, ou pa konn abitye konsa avè m, pa ban m pwoblèm. Ban m di w yon bagay. Ou wè tout sa m ap di w yo se pou byen w. Si m pa t renmen w m te ka just vire do m al fè wout mwen. Men si w wè m dakò pou m rele sou w, pou m nève sou w nan eta sa, se paske m renmen w. Se pa si m pa renmen w non, m renmen w. M vle w chèche yon travay. Li pa bon pou mwen, sèl mwen k ap reyisi a, li pa bon pou mwen. Ou vle nou marye pa sa? Nou gen pwojè pou nou marye epi tou. Ou panse sèl ti kòb pa m nan ka regle tout bagay? Sa w rele sou kò Jak. Ok, m konprann tout sa w di yo cheri, men. Pwomèt mwen w ap chèche yon travay. M pwomèt ou sa. M ap fè tout sa ki posib paske m pa renmen lè w fache a, li pa fè m byen. Di sa m pa fache, m te jis kòmsi vle montre w ke m pa kontan paske tout lasent jounen se chita nan yon kwen p ap regle anyen. Se sa m te vle montre w ok, men m pa fache pou sa ok. Relax. Ale. Ou fin travay la ou poko Poko fini. Se jis yon bagay m te pral gade pou m wè si gen la. Ou mèt ale. M ap rele w. Sa fè m di w sa menm, tout dil k ap fèt sa nou 3 pou l fèt depi l pa nou 3 baz. Se chèk wi l ye menn. Sa k fè misye pran tout kalòt sa yo wi. Se nou 3 la baz, tout bagay k ap fèt 4 sou tab. L anvayi w. Ou pèdi jènjan w ankò? Ah monchè. Bon moun eskize m. M ap achte yon machin pou ou wi. Machin nan prè pou ou la. Konbyen w gen? M ap achte machin nan pou ou. Non men konbyen machin ou gen ou menm? Ah m gen 2 machin. Enben, ok. Tou senpleman ou pral lakay mwen anvan, m ap ba w machin nan. Ki dyab ou ye? Non, men ki dyab ou ye? Men fò w di m ki dyab ou ye. Ki dyab sa granmoun? Pwen sa m pa pran non. Enben, ok, ou chache yon jèn gason. Ki jèn gason sa w ap di m la? Machè, gade, ba dèyè w twa tap tande, epi fè m ba w la. Enben, ou k ap ban m twa tap la granmoun. Enben, fè m ba w la. E ou k ap ban mwen l. Deplase la pou mwen epi moun ap pale. Sa granmoun sa ap di m la? Wi. M al lakay mwen, m al kouche. Ou s on pèsekisyon fanm sa. Madanm poko ale. Zo ap koke nan gòj ou kanmenm tande. Madanm fon ti chita, fon ti chita, madanm fon ti chita. Dòt bouki pa son pa bon. Savwa, e si w konn dam nan? Ou vle pale avè li? Èske w konnen? Kòm ou pa tande sa m ap di w la, mieux vaut que m ale m kite w avè li. Non monchè, a poko ale monchè. Kòman yo rele, kòman yo rele nou nan lari ankò? Limena? Granmoun e pale w ap fè m pale, e renmen m renmen w. Wi. Ou di ou te vin kote m la, sa w genyen menm? Di m non, sa k pase? M pa kache di w, bagay yo kòmanse amè. Bagay yo kòmanse sant. Si se lajan w bezwen, m pa gen lajan. Ou pa menm bezwen vin di m yo amè. Pa gen sik, ou pa jwenn sik nan la. Ou pa jwenn sik? Pè Chanèl, ban m di w byen. Ou pa santi jan peyi a ap vire la? Ou pa santi jan kòmsi lavi chè a kòmanse kenbe nou nan gòj nou, nou prèske toufe? Bon, se sa m sot ap pale la. Kon gade la. Lontan ou te ka kite ti poul yo nan lari a la, pa ta gen anyen. Men kounye a la, ou pa ka kite okenn ti poul nan lari a la. Y ap chode yo tou vivan. Ah, e pa de ti poul non. M tèlman pèdi ti poul, menm ti kòk m pèdi. Ah. Bon, mwen pa m nan nan janm mwen menm, Pè Chanèl, bay gaz. Ban m di w, Pè Chanèl. Ay fout. Tè a wi. M ap pase w yo. M pral bay a masi. M ap pase w tè yo. M konnen w toujou renmen konn ti patat ou, ti bouyanm ou, ti bannann ou. Epi pa, sitou tè m yo mou, ou ka plante diri. Non, si e pou tè yo, ti tè yo pa twò mal non. Yo nan bòn pozisyon. Non, men pale klè, pè Chanèl. Non, yo bon, yo bon. A vrè di, yo nan bòn pozisyon, men si e mwen k ap achte yo, ou vle vann yo? Wi, m ap vann yo, epi pou m ale bay a masi. Pandan m Bon, tè yo, yo pa ka fè bon rekòt. Ah? Non. Eh, pa pale tè yo mal. Tonnè kraze w, yo pa ka fè rekòt. Tè yo pi bon ke tè yo. Non, yo pa ka fè bon rekòt, non. Epi Bondye pa mal, yo fè diri, pa w la pa ka fè diri, non. Non, se, kòm di w pozisyon an, e pa bagay, men yo pa ka fè anyen serye. Pou yo pa fè diri nan pa w la. Men pa. Hey, Marshall! Ah, jan m te bezwen rantre avè w, cheri doudou. Ban m di w, pou jan m konnen m zanmi avè w, epi w a rive pran nonm mwen, nèg k ap fè m dous la w pran l. Ki nèg sa? Non machè, ou pa t zanmi m vre. Nonm mwen an ou byen konnen l. Ou pa t zanmi m ditou, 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 ditou. Anben, e sèl pou ou l te fèt? Ah, machè! Yo pale m de ou nan zòn nan. Yo pale m de ou anpil. Yo pale m de ou. Wè, si se pa pou bon Bondye la, m ta Bay non, bay non, menm sa m ta fè. Mwen menm ki di w sa, bay. Mwen menm ki di w sa, ou te twò zanmi m. Ou te twò zanmi m. Ou te. Je misye make inosan. Ou dòmi, lwa nan tèt ou di w m'on granmoun ki yon makak, alò se granmoun sa ou pral plimen. En en. Pase m sonje gon tonton m ki t al Pòtoprens lè m timoun. L ap chache l jis kounye a l pa jwenn li non. E nan kanton m leve la. Konn sa, men nan moman la ou pral Pòtoprens pandan ke yo di w manman w la, ke l pa mouri. Paske si w te bon, m pa kwè se pòt mwen t ap vin frape. Jan w pale la granmoun. Byen. E nou menm k ap gade malediksyon Ayiti. Nou menm. Jan peyi sa ye la. Nou menm mesye. Jan peyi sa ye la. Pou n pa wè sa pou n fè ou gason, ou transfòme fò an fanm. Ki moun ki gason an? Pou n fè kaka nan figi moun. Ki moun ki gason an? Pa sa avè m non.